kèk bagay pou fè lè w nan relasyon long distans. E ou pa ka di sa m pral di w la parèt biza pandan ke w gen relasyon long distans ke w ap jere. Premye bagay ou sipoze fè lè w gen relasyon long distans, ou sipoze dyaloge ak moun nan tout tan. Toujou, toujou, toujou dyaloge avèk moun nan, tèks avèk moun nan, ok, pale tout ti pawòl, kreye bagay pou pale avèk moun nan. Dezyèm bagay, m panse videyo a ka twò long, m ap fè yon dezyèm. Dezyèm bagay se atansyon ou sipoze ba moun nan. Atansyon ou sipoze ba moun nan cheri, ou sipoze espesyal. Ou sipoze ap ekri moun nan tout tan, ok? Pale ak moun nan, kèlkeswa ou te okipe ou pa epi moun nan ekri w lè w jwenn mesaj la, reponn tout tèks li yo. Ok, toujou fè sa. Toujou montre moun nan ti mwenn detay, ti mwenn jès ke l ba ou konte. M pa pale pou moun ki gen kè wifi non, ni moun ki gen koko wifi. M pa pale ak sa k ap pataje l a plizyè moun. M ap pale a moun ki gen mennaj, fiyanse, mari. E pou moun sa m ap pale, men m pa pale pou koko wifi cheri. Twazyèm bagay pou w fè se ba moun nan afeksyon. Toujou ba moun nan afeksyon. Li pa yon kesyon de jodi a m ba l afeksyon, jodi a m rele l, m pale byen avè l, m ba l love, epi demen si Dye ve m fè peu de cas, je m'en fous, m pa rele l, m pa pran. Non cheri, toujou ba li. Bagay lan se toujou awoze lanmou an. Epi yonn nan bagay anpil fanm pa vle fè, se, m pa renmen, m pa nan kesyon de voye foto sexy, m pa nan, non cheri, fò ou voye ti foto sexy, met ti baby doll sou ou cheri, defile, fè yon ti videyo ve defile, koupe tèt lan, m di w sa deja. Koupe tèt lan, dekwa ke lè videyo pran lari, lè telefòn li pèdi, pou pa gen anyen k sot sou ou, paske tout chat sanble. Ou kapab griyen malfektè a tou voye ba li. Sa pa, oh, ou pap griyen l? Ok, dakò, moun nan deja a distans deja, pa ba moun nan feeling, pa griyen malfektè a voye ba li. L ap toujou chaje lòt ti fanm k ap griyen malfektè pa ou a voye ale. Epi apre sa w di, oh mezanmi mari m, mari m twonpe m. Oh, li te, men l ap toujou twonpe w wi, enben fè tout sa w dwe fè pou l pa, pou sa pa rive. E menm ke l t ap twonpe w, tankou l toujou ap panse ansanm avè w, griyen malfektè a voye ba li cheri, ou ka fè ti sa.